Nou gen Stéphanie ki vin vannen laye l nan jaden nou. Ann koute. Bonswa, mwen se Stéphanie. Mwen gen mwa depi m t ale nan pwogram Biden nan. Se mari m ki te rantre m. M te panse m ta pral byen pase, poutan se doulè m ki kòmanse. Mwen gen katran marye ak nèg la. Li vwayaje an 2021. M te damou nèg mwen anpil e m konnen l te renmen m tou. Detanzantan nou rankontre Sendomeng pou n pran ti plezi nou. M te nan kay pou kò m lè m te Ayiti, m gen sèvant, tout bagay. Biden vin tonbe, li aplike pou mwen jis m arive al jwenn li. Jou m rive a, nou dòmi nan otèl. Sa te yon ti jan entrige m, m konnen l lwe kay epi se nan otèl nou dòmi. Lè m wè nou sou bit pou n pase yon dezyèm nwit nan otèl la, mwen mande l sa k pase? Kote kay li? Li di m fòk nou pale. Se apre n fin pale, n ap ka antre lakay. Timoun, kè m fè vip. M te santi s on move bagay ki pral rive. Ebyen, misye a esplike m ke pou l te fè papye l mache pi rapid, li te marye ak yon moun. Y ap viv ansanm nan kay. Moun lan pa konn si l gen madanm, men moun nan konnen l gen fanmi l, li te antre nan pwogram Biden nan. Donk lè m ap vin nan kay la, se kouzin li mwen ye. Li mande m si m dakò. M pete koken, m joure, m kriye, m di l m pa nan tenten konsa. Men apre m fin reflechi, m nan yon peyi m pa konnen, m pa gen ni fanmi, ni zanmi, e m pa gen lajan. M pa ka fè tout frekansite sa yo. M di l m prale, men se sèlman pou m kapab pran fòm kò m, apre sa m ap bay vag avè l. M pa bezwen di nou jan kè m ap rache m pou m ap wè mari m ap dòmi nan menm chanm ak yon lòt fi, pou fi ap rele l papi devan je m. M santi m pa ka rete ankò. Menm viv m pa santi m ta viv ankò. Sa m ap viv la se nan televizyon m konn wè l. M pa t janm panse m t ap nan yon sitiyasyon konsa nan lavi m. Ede m silvouplè.